Gon jan w pral resevwa nèg ou pandan l nan lari a, l pa ka tann pou l rantre paske l gentan konn kijan madanm li pral resevwa l. Li gentan konnen ke pandan l nan lari a, sandal li gentan ap tann li paske li t ap pale a madanm li pou l di, cheri m prèske rive sou ou manmi. Epi w ap tann li avèk sandal li, ou konprann? Pa kite mari nou vin jwenn nou nan kay la tou sal. Gentan prepare pwason an, grate pwason nou, tout bagay. Lè mari nou vini, gendwa se nan moman n ap fè sòs la. Gendwa se nan moman n ap fri pwason an. Li pa bezwen vin jwenn nou ak kal pwason an sou nou. Li pa bezwen vin jwenn nou avèk sant pwason an sou nou. Pou n pa di konsa n ap bourike. Sa pa yon ekskiz ki fè nou rete sal nan kay la. Tete nou prèske mare nan kou nou, nou pran 2 kòd tete nou, nou mare n nan kou nou pou n ap tann nèg la, non. Defwa mete nou an tanga pou n tann mari nou. Mete nou an pantachula pou n tann mari nou. Si gen timoun make sure nou gentan fè pitit nou dòmi lè mari nou vini pou n kraze kay la. Defwa tou nou konn ka nan diskisyon avèk yon nèg, raple nou ke lieu de réconciliation avèk nèg ou an li pa anndan kay la. Defwa nou konn nan diskisyon ansanm avèk nèg nou, lieu de réconciliation li anndan otèl.